Di m non kòman w santi w. Ou pa imajine w, sa fè 5 fanm ou rive sou yo w al pale avè yo, len aprè lòt. Yo toule 5 voye w ale, yo flòch ou tankou s on twalèt. Sa k pi rèd la, yo tou fini avè w avèk yon mo ki se mawozo. Ebyen e mawozo w siyen zanmi m. Ebyen jodi a mesye, nou pote ti videyo sa pou nou jis pou n kapab montre nou maji pou n kapab fè pou n rive sou yon fanm. Sa s on maji ki vrèman pwisan. E m ba w garanti depi w fè l, ou gen posiblite pou w pase a 4 je zanmi m, ok. Se kisa k maji? Maji a se ou menm menm li ye zanmi m, ok. Maji a se fason w itilize tèt ou, fason w bay tèt ou respè, fason ke ou jere tèt ou, e sa k maji a. Ebyen zanmi m jodi a ou pral aprann sa avè m. An nou fè sa ansanm. Lè ke w rive sou, lè ke w wè fanm nan ou renmen l, w ap mouri pou li zanmi m. Alò byen antandi se pa yon fanm ou fap ou tonbe ou tou wè epi ou tou rive sou li non. M ap pale de yon moun ke ou konnen, yon moun ou abitye wè deja. Dirèkteman depi ou wè moun nan, ou gen pou fè sa pou li. Ou dwe gen sa k rele an premye lobsèvasyon. Kisa obsèvasyon an li menm li ye? Obsèvasyon an se fason ke w ap gade moun nan. E pa lè ou wè l w ap chire zye w nan zye l non. Pandan, sa vle di gen yon ti moman w ap swiv moun nan, pandansetan menm li menm li pa rann kont si w ap swiv li. Sa vle di ou still ap gade moun nan, w ap gade li. Kisa w ap gade nan li? W ap gade si toutfwa ou ta rive sou moun sa, kijan l ap resevwa w. Èske l ap souri ba ou? Èske l ap trè zuzu, ok? Èske l ap fè w malonèt? But sa yo se yon ansanm de kesyon ou ta sipoze poze tèt ou, ebyen ou pa poze tèt ou yo, ou fè fanm nan reponn yo san ke l pa pale. So, fason ke w ap gade l, ou tou gentan wè tout bagay sa yo nan li. Aprè ou fin wè tout bagay sa yo, ou gen yon lòt bagay ou pral fè an dezyèm. Dezyèm bagay ou gen pou fè se yon ti rega. Ou sipoze ba l yon ti rega ki vrèman dous, ki vrèman atiran. So, fason ke w ap gade l la, e pa gade m di w pou gade l tankou s on moun ou pral tiye non papa. So, w ap still fè yon ti gade l, yon ti souri. Fason ke w gade l la, m ba w garanti, se yon mesaj ke w gentan voye pou li. Ou tou gentan di l, m gon pawòl pou m di w wi, m bezwen w pou m ka di w li. So, ou wè fanm sa, ou wè kote nou rankontre an, ou mèt kwè m si w vle, m ba w garanti baz. Dirèkteman, menm si l ta gen pou l sòti, menm si l ta prese, l ap fè yon fason pou l pase bò kote w kanmenm. So, pou w ka gentan di l sa ke w gen pou di l la, paske ou te gentan di l nan rega lan, ou gen yon pawòl pou di l. But, menm si ke fanm sa li menm, li ta vrèman, vrèman okipe, l ap fè yon fason kanmenm, so, pou l ka fè w di l sa ke w gen pou w di l la. Donk, sa se dezyèm etap la. Dirèkteman ou fin rive sou moun nan, ou fin gade l, dizon, ou fin wè tout bagay sa yo, epi ou genyen pou pase a laksyon. Se twazyèm bagay ou genyen pou fè. Twazyèm bagay la se pase a laksyon. Ou rive sou moun nan, ou pa tou rive sou li an gwo bout bèt, tankou s on moun ou te konnen deja non. Ou still rive sou li, ou kreye yon enfòmasyon ba li. So, ou still mande l yon enfòmasyon. Pa egzanp, ou ka parèt ou pase, Bonsoir demoiselle. Silteplè, mwen gen yon moun ke m ap chèche nan zòn nan la, ki rele Jacquelin. Misye se yon enfòmatisyen. Ou ka oryante m lakay li, silteplè? So, fanm renmen sa anpil lè w mete yo nan pozisyon kote ke yo ka ede w. So, kote ke ou fè yo panse yo enpòtan, yo ka ede w. Fanm renmen sa anpil. So, apre ou fin fè sa, w ap wè se swa l zuzu, fason l gade w, so, ou epi tou l ap tou di w non, li pa ka ede w paske moun sa ou mande l pou li a, li pa rekonèt li. San pèdi tan, felisite l rapid. Evite felisite l sou bote l nèt paske l ap konprann ke se paske l bèl ki fè w rive sou li. Pa janm fè sa zanmi m. Gen anpil jèn jan ki fè erè sa. So yo still wè moun nan, yo pran felisite l sou bote l di so kèt. Ou sanble yon zanj ki soti nan syèl. Osinon ou pran di moun nan ke Waw! Fason ke m ap gade w, m ap mande m èske se pa nan syèl la ou soti ou tou ateri sou tè a. Pa janm fè sa zanmi m. Still felisite l sou bèl ti zanno ke l mete a, sou bèl ti chenèt ke l genyen an, osinon felisite l pou bèl ti rad ke l mete a, osinon bèl ti valiz ke l pote a. So, aprè ou fin fè sa, pa pèdi tan, pa pèdi tan, prezante w rapid. Aprè ou fin prezante w, Menm si l pa ta ba w non l, sa pa enpòtan, ou ka gen non l aprè. Sa pral depann ak ki mak fanm w ap pale a. Ou ka tou di l, non pa m se Yvenson. Mwen vrèman kontan jodi a pou m kapab rankontre w. E menm sa pral depann de ak ki mak fanm w ap pale a. Si l pa ta vle ba w non l, li kapab di w, non pa m se Enkoni. Li gen dwa di w mwen rele 1000. Konsa tou li gen dwa di w tou li rele pa gen non. Anfèt sa yo pa enpòtan, ok. Pase rapid vit, tou dakò avèk sa l di w la. Si toutfwa l ta di w li rele 1000, tou reponn li, anchante 1000. Se yon plezi pou m kapab twouve m bò kote w jodi a 1000. Donk, aprè ou fin pase la, ou gentan kòmanse mache zanmi m, maji a kòmanse trè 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 efikas. Ou kòmanse ap avanse a 4 je la baz. Ou kòmanse ap avanse, wè nan tèt li, ou gentan fè 7 sou 10, w ap avanse men. Ou wè lè ou fini, ou gen obligasyon kounye a pou w ka fè fanm nan souri baz. M pa konnen kòman ou pral fè l. Pa egzanp, ou gen dwa parèt sou li, ou tou gen, pandan w avè l, ou tou gen dwa di l ke, pandan m chita bò kote w la la, ou konn sa m sonje? M raple m lè m te piti, m te gen yon ti demwazèl, ti zanmi danfans mwen, pandan nou te chita nou t ap fè ti jwèt manje tè. E konsa m wè l, li te tonbe ri, l kase kout ri. Mwen menm tou, m tou tonbe ri avè l. But, lè w ap mande l kisa l genyen, l pa janm vle pale m. Epi, lè m fè yon ti gade l pandan l ap ri, li gade devan m. Epoutan, se pantalon m wi k dezipe. Li gade sa w konnen m konnen an, epi l ap ri konsa. Wè la, fanm sa pa ka pa ri la baz. Ou tou gentan genyen souri l. Wè sa m di w la menm. Ou gentan genyen souri l. Epi tou, pa prese. Stil poze w. Met nan may ou, w ap gen fanm nan. E sa ke w bezwen genyen lè ke w ap rive sou yon fanm? Ou sipoze genyen sa ki rele estime de soi. Sètadi ou vrèman optimist, ou kwè nan tèt ou ke fanm sa deja madanm ou. Ou wè lè ou gen sa, ou pa nan prese, ou pa nan fè tèt cho. Ou poze w klas, e m ba w garanti, tout tan ou byen poze w, se lè sa travay la fèt pi byen. Ou wè la ou pa bezwen kouri. Ou tou gentan gen fanm sa. Pandan l fè ti souri a aprè ou fin eksplike l istwa w lan, w ap tou reponn li, Waw, fason w souri a vrèman atirant. E m ba w garanti, avèk ti souri sa, menm si m ta fè yon mwa m pa wè pyès moun ki souri ankò, sa sifi pou konble m. Anfèt, ou kòmanse ap avanse la baz, pou li ou gentan 9 sou 10 la zanmi m. Ou wè konnya, pa fè tèt cho, still poze w. Epi, gen yon grenn bagay ou pa dwe fè. Pa janm mande mete fanm nan nan pozisyon kòmsi pou w ap mande l èske ou ka. Ou sipoze fè afè w an gwo towo. So ou still foure men ou pran, ou still mande l sa ou bezwen an, ou pa nan sipliye l. Paske imedyatman ou sipliye l, li vin pran w pou yon makak. M pa di ou pa fè l saj non. Ou sipoze trè saj, men pa sipliye l. Kounya la ou pral ale kounya paske ou pa sipoze twò prese. Pa kouri fè tout bagay yo yon sèl kou. Still poze w. Ou pral pran nimewo fanm nan kounya. Wè la baz. Pa di silteplè, èske ou ka fè m kado, èske ou ka fè m jwenn nimewo w? Depi w wè w nan èske, moun nan ap toujou di w non, paske l pa t zanmi w. L ap pral mande sa pou w fè avè l tout bagay. Wè la, ou pral ale, ou still rale telefòn ou, ou mete kòd peyi a, 509, 509, kèlkeswa sa l ye a, ou ba l telefòn nan. Ou tou mete l nan yon obligasyon kounya pou l tou ka aksepte mete nimewo l nòmalman. Kòmsi ou pa manke anyen la. Se still ba l telefòn nan, li mete nimewo l. Pou l pa ba ou l, se sèl si l pa genyen. Epi, fanm nan nan men w zanmi m. Wè sa m di w la menn. Wè, maji a vrèman efikas. E aprè sa, ou fin gen nimewo l. Kounya la, se tèt ou k pral mete w deyò. Se tèt ou k pral, kounya e ou menm ki pral kreye pawòl. E imedyatman ou kwaze l ankò, m ba w garanti, fanm sa tou gentan zanmi w. Kounya se ou menm ki pral fè sa w konnen ou konnen, di sa w konnen. Kounya ou sipoze ba l bèl pawòl paske imedyatman li fin aksepte ba w nimewo l, bagay sa, ou pa ka ap jwe avè l kounya. Kounya e tèt ou k pral mete w deyò paske premye metòd la li gentan fèt. Mach a swiv lan li gentan fèt deja. Si w twouve maji sa te efikas, pa ezite gade anba. Se swa w ap wè telefòn ou an make subscribe oubyen l make abòne oubyen l make suscribisto si l an espanyòl. But pa ezite klike sou li pou w kapab abòne. Aktive ti klòch la, epi a chak fwa bonm nou yo tonbe, chak fwa misil yo lanse, w ap jwenn yo. Epi tou, si sa enterese w, pa bliye poze kesyon nan komantè yo. Fè nou konnen kòman w resevwa bagay yo lakay ou. Epi grenn like yo, yo vrèman enterese nou. Sa yo ap ankouraje nou pou kontinye travay. Se te Dizay Santi.